Bonjour, bonsoir zanmi m, ça dépend de l'heure ou pral gade vidéo sa. Kite m raple ou, ou sou chanèl pa w la, chanèl enfòmasyon an, ki se Kenny Haiti Fan. Se yon plezi pou mwen vin enfòme ou sou sa ou pat konnen. Si ou nouvo sou chanèl sa, n ap di ou bienvenue. E si ou te la deja, n ap di ou kenbe rèd pa lage, gras avèk ou menm chanèl sa la ap vanse petit à petit. E si ou poko abone avèk chanèl la, n ap di ou pran yon ti tan pou fè sa kounye a. Ou prale a dwat telefòn ou an. W ap wè yon ti bouton wouj ki make s'abonner, w ap peze li e pa bliye mete l sou tout, konsa chak lè nou pibliye yon videyo se ou k ap gen chans jwenn li an premye. Enfòmasyon Kenny Haiti Fan gen pou ou. Èske ou te konnen konpayi Arajet la ap batay anpil nan moman yo la pou li jwenn vòl dirèk soti Repiblik Dominikèn pou ale nan peyi Belize? Ebyen si ou pot ko konnen chita. Ebyen konpayi Arajet la fè anpil chita pale sou kondisyon sa deja. Pou byen di ou, Arajet te gen destinasyon pou 8 peyi. Nan chita pale e nan batay pou gen plis vòl, alò pou ane 2023 Arajet rive jwenn destinasyon pou 14 peyi. Aktyèlman la Arajet rive jwenn vòl pou Cancún peyi Meksik. E ankò Arajet rive jwenn vòl pou peyi Jamayik. Sa moutre batay la ap fèt, ou menm ki bezwen ale Belize se prepare tout pyès ou pou lè Arajet jwenn vòl Belize la. Men n ap asire ou zòn mwa de mas Arajet ka jwenn vòl pou peyi Belize. Vòl Belize. Mwen konnen anpil nan nou ap chèche jwenn vòl peyi Belize la. M ap fè ou konnen depi dat vòl Belize la tonbe, n ap fè ou konnen nan yon lòt videyo. Sa mwen konnen, si Arajet ta rive jwenn vòl pou peyi Belize se t ap yon pi bon moman pou anpil Ayisyen. Deja paske vòl Arajet yo pa chè. Pa bliye abone si ou pot ko fè sa, n ap di ou mèsi paske ou te rete tande videyo a. À la prochaine pou yon lòt pi bèl videyo.